Hello, hello, les amis, se Cynthia International Financing Services ki pote yon lòt videyo pou nou, sèt fwa si sou Airbnb. Paske m gen anpil zanmi, anpil kliyan k ap mande mwen kijan pou yo mete kay yo nan Airbnb. So, lè m wè, lè m ap pran tan ede yo mete kay la nan Airbnb, so sa pran m anpil tan pou m esplike endividyèlman, so mwen di ke mwen fè videyo a, epi m konnen videyo a ka pataje avèk yon pil moun, anpil lòt moun k ap bezwen mete kay yo nan Airbnb dans le monde entier. Tout Ayisyen dans le monde entier ka itilize videyo sa pou yo mete kay yo nan Airbnb. So, silvouplè, pou m ka toujou fè plis videyo, subscribe epi pataje, silvouplè. So, pou nou kòmanse, nou pral gade nan YouTube channel mwen an, epi n ap jwenn lyen an, n ap jwenn link lan. So, n ap klike sou link lan, le lien, epi lè nou fin klike sou li, n ap jwenn paj sa ki di, you are invited to earn money as an Airbnb host. So, tout moun k ap mete kay yo pou lwe nan Airbnb, se Airbnb host yo ye. So, yo ba ou yon potansyèl lajan ou ka fè nan yon mwa. Sa vle di ke sa, se jis san depans pa ladan. Konprann? Si ou gen mortgage, mortgage la pa ladan, se sa lajan sa w fè. So, mentnan nan lyen an ke nou pral jwenn li nan, nou pral jwenn nan YouTube channel mwen an, n ap klike sou li epi n ap fè Get Started. Epi la, nou prale kreye new listing. Nou klike create new listing. Epi, yo di se nan 3 etap n ap kreye new listing nan. Premyèman, n ap pale de house la, de kay la. Epi dezyèmman, n ap di poukisa moun yo ka lwe kay nou an. Twazyèmman, pou nou pibliye l. Men nou p ap pibliye l non, n ap montre nou jis, n ap rive jiska kote pou nou pibliye l. Ok, mentnan, nou pral pale de kay la. So, ou ka liste tout sòt de apatman, house, boat, bato. So, mentnan nou menm se kay n ap mete. So, n ap fè next, house. So, gen avantaj e enkonvenyan pou mete tout kay la or pou mete yon chanm. So, an entire place or a room. So, gen avantaj e enkonvenyan. Si w ap mete tout plas la, avantaj ki genyen se ke ou ka list li nan lòt platfòm ki gen egziste yo tou. Men gen lòt platfòm yo, yo pa konn aksepte private room, se sèlman tout kay la. So, epi ou kapab genyen tout fanmi an ki vini. Enkonvenyan se ke ou gen mwens aksè, si yon bagay prale mal, ou p ap ka wè jiskaske moun nan move out. Enkonvenyan pou private room nan, so majorite lòt platfòm yo pa pran. Avantaj se ke ou toujou gen aksè, epi ou kapab toujou book. Sa vle di ke si se entire home, moun nan gen dwa, ou gen dwa gen mwens moun ki book. Men lè se private, ou konnen gen moun ki pral vini nan konferans, se 2 moun, yon moun t ap vini, moun t ap vin travay. So, yo jis bezwen yon chanm, yo pa bezwen tout kay la. So, sitou si w nan centre-ville, kote gen anpil aktivite, so si w mete li pa chanm, ce sera une bonne chose aussi. So, pou lenstan, n ap fè li pa chanm, ok? N ap di se yon chanm, n ap liste. So, n ap fè next. So, nou menm, nou se Ozetazini nou ye. Si m te Kanada, m te ka chwazi Kanada. Si m te Ayiti, si m te an Frans. Mentnan, se nou, tout peyi yo la, tout peyi dans le monde entier, la, se jis chwazi ki peyi kote w ye. Epi w ap mete adrès ki kote w ye. Epi next. Epi, nan map la, nan kat la, w ap wè gen yon ti pwen wouj. Fò nou asire nou ke pwen wouj la vrèman kote kay nou an ye a pou moun nan ka jwenn li fasilman. So, si l pa kote a, ou ka bouje l. Ok, ou ka bouje l, ou ka agrandi l, ou ka bouje l. Make sure ke li kote l sipoze ye a. Ok. So, here you go, like that. So, fè next. Mentnan, piske n ap fè private home, si se whole house, si se tout kay la, ou ka mete, si se kat chanm, ou ka mete 8 guests, ou ka mete 12 guests, sa depan konbyen kabann ou genyen, ou ka mete 6, si se 3 chanm, si se 2 chanm, ou ka mete 4, si se private room, ou ka mete 2. Mwen, pou rezon m mete 3, se paske j'ai deux filles, quand elles étaient petites, lè yo te piti, m te toujou konn ap vwayaje anpil avè yo e ke lè m konn wè yon kote ki te konn enterese m pou m ale, epi malerezman yo konn make sèlman 2 moun, so akòz de sa nou pa ka book li, so se pou sa ke m toujou mwen mete 3, menm si moun nan ap vini ak yon moun osnon 2 moun, li ka still book, ok? Epi se yon chanm, so mete yon chanm, se yon kabann, yon li, ok? Epi si se yon chanm, y ap mande w èske chanm nan genyen kle. So, toujou chanm yo toujou gen kle. Ok, se next. Epi, èske sal de ben an, twalèt la, èske se ratache, si l prive? So, si se youn ki pataje, w ap di li pataje, si se private, n ap di private. So, kòm mwen menm toujou liste tou le twa chanm yo, premye a li genyen yon twalèt anndan l, so m toujou di private attach. So, lòt yo m toujou make pran dezyèm solisyon. Mentnan n ap di se sa ki gen twalèt anndan n ap pran, so n ap fè 1. Ok. Epi fè next. Epi ki lòt moun t ap la? An jeneral, m pa rete nan kay la, so se lòt guest yo t ap la. Mentnan w ap di kisa moun nan ap genyen. Men moun nan ap genyen entènèt, wifi, l ap gen televizyon, TV, l ap gen kwizin, kitchen. Make sure ke sa a, l ap gen washer, dryer, free parking, si parking nan payan tou, w ap di parking nan payan, è kondisyone, si gen chofaj tou, w ap di gen chofaj kwè peyi Kanada, an Frans, ki fè fwa anpil, Chili. Tout kote nèt ou ka mete Airbnb, ok? Epi si moun nan, si w gen yon plas, yon tab avèk yon chèz pou moun nan travay, sitou se moun ki vin nan konferans, ki vin nan training, ki vin lekòl, ki vini, yo bezwen yon kote pou yo travay espesyal. So si kay la gen pisin, pool, hot tub, piano, tout sa yo ka mete yo. So fè next. Mentnan, il faut mettre minimum 5 foto. Si l pa gen 5 foto, li pa prale next, ok? So pou lenstan, m pa vrèman genyen foto kay la la, men toujou fè bèl foto pou nou met ladan. Bèl, bèl foto k ap atire moun yo, k ap esplike egzakteman kijan kote a ye, sitou. So pou lenstan, m ap mete nenpòt kèl 5 foto pou nou ka jis avanse. Nou gentan met 3, two more. Foto, foto. Senk foto pou nou avanse. Just double click. Ok, m pase one more. Epi otomatikman ke nou fin gen 5 lan, sa ap highlight. Next la ap highlight, l ap vini available pou nou klike sou li. Pou lenstan, w wè l poko highlight, paske li poko gen 5, li poko gen 5 foto. M panse mentnan nou gen 5 foto. Ok, bla, bla, bla. Wouhou! Nice! So mentnan, nou wè nou ka ale next. So si nou vle retire yon foto, chanje, nou just klike sou 3 dat yo, nou ka delete, nou ka edit. Ok, next. So mentnan nou ka, si nou gen yon tit ki sexy, nou ka mete l, men pa mete bagay long, trè kout. Mwen menm toujou mete room, trè short, tou kout. Room in Orlando. Ou sou Ottawa, ou mete room in Ottawa or Paris. Tout kote nou ye. Orlando. Ok. Here you go. So, trè senp, trè kout. Next. Ok, so, plas la li stylish. Epi li unique or spaceful, family friendly, central, spacious. So we're going to take unique, both two. Okay, next. Okay. So, in the area, you can put it 38 a room or 37 to 55. So you can leave it like that or you can increase it. You can check also to see in the area pou wè nan zòn nan konbyen yo, konbyen kay nan zòn nan lwe. Ok, kounye a la ou ka konnen, plizoumwen, omwen, si w ap mete pa w la pi chè ou mwen chè. So, m t ap toujou konseye w mete pa w la mwen chè. Ou ka make sure ke ou lwe. So, n ap fè next. Men se yon chanm, se pa tout kay la, non, yon chanm. So, premye fwa ke w ap mete kay nan Airbnb, yo toujou konseye w pou bay yon discount, pou ka, paske moun yo pa wè w nouvo, pou yo ka vini, pou yo ka book, si yo ba yon discount. So, si premye 3 fwa yo book la, ou ba yo 20% discount. Si y ap rete yon semèn, ou ba yo 5%. Si y ap rete yon mwa, ou ba yo 10%. So la, si w pa vle tou, ou ka just retire sa, ok? So, fè next. So, si nou gen chen danjere, mwen pa gen sa, yo just fè next. Ok, mentnan nou pa pibliye. M pral montre nou sa ki pibliye deja, kijan yo ye. Ok, kisa, lè nou fin pibliye, nou ka edit li. Si gen chanjman pou nou fè, nou ka fè l ladan. So, mentnan, Mentnan sa, li di ke si kote a, se yon kote ka resevwa timoun. So sa se jis li. M toujou di moun yo, kòm m konn ap fè kou income tax, m toujou di moun yo, read between the lines, the same thing. So se jis li kisa yo di epi ou reponn kesyon pa rapò a pwòp place ou a. Ou konprann? Just li, sa ki pou tcheke, tcheke, sa ki pou uncheck, uncheck. Ok, epi lè nou fini, nou fè save. Ok. So la, nou ka fè tout sa nou vle isi a la. So, men foto, ke m tou montre nou foto Airbnb m genyen an. So, n ap wè nou genyen foto chanm nan, nou gen foto kwizin nan. So, nou gen foto tout kote, ok? Salle de bain. So, e nou gen konsa. Ok. Maintenant, on peut tout faire là. On peut tout changer. On peut changer les prix. On peut donner des discounts. On peut les taxes qu'on paye. Bon, se pa nou, les clients. Sa se kalandriye epi availability, ok? Ki lè li disponib. So, si nou vle ajoute yon host, yon lòt moun pou yon co-host, yon moun pou ki ede nou, si yon moun nou gen yon moun t ap netwaye pou nou, yon lòt moun ki ka pran aksè, ki ka reponn o telefòn, paske fò nou toujou reponn, pa o telefòn, non, o mesaj. Epi si nou genyen kondisyon, nou ka mete diferan règleman, policy. So, kouwè mwen menm mete moun nan ka vini a 3 zè, moun nan ka check out a, check in a 3 zè, epi check out a 11 è. So, ou ka chanje sa 2 zè si w vle, ou 4 è, ou ka chanje sa 10 è ou midi. Ok? So, se jis li between the line. Ok. So, isi la, you can show. So, if someone going to take one night at $39, cleaning fee, 45, guest fee, this fee is for Airbnb, $12, tax, $10. So, sa fè kliyan, guest la peye 107 dola, epi Airbnb ap ba w 81 dola. So, nou ka al chanje pri sa, discount, jan nou vle. E nou ka ajoute additional charge, gen plizyè charge ou ka mete, list cleaning fee, ou ka ajoute cleaning fee. Si moun nan ap rete an mwa, ou ka chaje plis ke moun t ap rete 1 ou 2 jou. So, ou ka mete regular fee 50 dola si se pou yon chanm, ou ka mete 80 dola. It's up to you. Epi gade nan zòn nan tou konbyen lòt moun yo chaje. So, pou ka plis, pa twò chè. So, short term pou 1 a 2 nwit, ou ka chaje yo mwens. Ok? So, se jis li, n ap wè tout sa nou bezwen chanje. Epi si nou bezwen moun nan rete pa vini, si nou pa bezwen netwaye anpil, nou ka jis di ke nou chanje sa a 2 nwit ou 3 nwit, menm kite sèlman une nuit minimum, ok? Men nou ka chanje sa nenpòt lè nou vle. So, m panse se jis li tout sa yo pou nou kapab liste kay nou nan Airbnb. Epi pa bliye, pa bliye pou nou mete kont nou, pou nou mete kont nou, pou nou kapab touche, pou nou ka peye nou. So, pou nou mete kont nou, nou prale nan account, nou prale nan my account, epi n ap fè payment and payout. E kòm mwen toujou di, li between the line, epi pou ajoute, epi si se payout, si se guest ou ye, se payment, si se host, se payout. So, w ap ranpli sa, epi pou yo voye lajan pou ou. So, m panse ke videyo sa te ede nou anpil pou nou kapab kreye pwòp Airbnb nou, epi pou nou ka resevwa lajan. Si nou genyen bezwen èd, nou kapab rele mwen tou nan 321 315 1603, 321 315 1603. Epi, silvouplè, abòne e pataje. Que Dieu vous bénisse. Au revoir.